Lane 2021 an, se te yon lane tèt chaje, bagay yo pa t fasil ditou. Kriz politik, ekonomik, sosyal, mete tout peyi a an degraba. Se yon lane kote ke se bandi ki fè lalwa. Fenomèn ensekirite, kidnaping sa, mete yon gou amè nan bouch chak grenn Ayisyen k ap viv. Malgre tout peripesi sa yo, sa pa anpeche nou menm, Centrale à Une, nou remèsye anviwon 4432 abòne nou yo ki etann yo nan 13 komin ki nan depatman Sant lan, dyaspora ak tout rès peyi an. Nou remèsye yo d'une façon spéciale pou konfyans yo plase nan nou ak kredi yo fè enfòmasyon nou yo. Se poutèt sa. Non pa m se Daniel Jean, korespondan Sant à la Une Domond. Jodi a nou pase di tout fanatik Domond nou yo yon jwaye Noèl epi bòn e erez ane 2022 nan lapè, lajwa ak lanmou. Non pa m se Joseph Senès, korespondan Centre à la Une nan komin Mayisad. Anba modèl respè yonn pou lòt, nou vin di tout abòne nou yo Jwaye Nowèl epi bòn ane 2022 nan lapè ak kè kontan, trankilite. Mwen se Serondie Louisia, kòrespondan jounal Centrale à la Une pou komin Sodo. Mwen vin swete nou Jwaye Nowèl ak yon bòn lane 2022 nan lajwa. Mwen se Philester Faudner, korespondan jounal Centrale à la Une pou komin Tomasik. M ap swete tout moun Tomasik yon jwaye Nowèl 2021 e yon erez ane 2022 nan lanmou youn avèk lòt. Mwen se Valentine Charles, korespondan Centrale à la Une nan komin Sèk Alasous. M ap swete tout moun Sèk Alasous yon bon konba pou lane 2022 a. Mwen se Louis Saint Banel, korespondan Centre à la Une pou komin Boukan Kare. Nan okazyon fèt fen dane yo, m ap swete yon fèt Nwèl nan lanmou ak popilasyon Sant la espesyalman ak popilasyon Boukan Kare a. Mwen se Zacharie Brutal, korespondan Centrale à la Une pou Mirbalè. M ap swete nou yon jwaye Noèl dans la paix. Non pa mwen se Love Emon. Mwen kolabore ak jounal Centrale à la Une pou komin Belladère. Mwen vin swete avèk chak grenn Ayisyen fanatik Centrale à la Une yo, yon bòn fèt de fen dane e yon erez ane 2022 e sitou bon konba paske n konn jan bagay yo ye. Bonjou, bonswa tout moun. Mwen se Washington Florvil, kòrespondan jounal Centrale à la Une pou Laskawobas. N ap swete tout moun Laskawobas yon jwaye Nowèl ak yon bon lane 2022 nan lapè. Babay! Wi, nou deja prepare lespri nou, paske 2022 an, bagay yo pa pral plis fasil ke jan moun te kapab panse li. Nou menm nan Centrale à la Une, nou pwomèt de jou an jou n ap miltipliye estrateji nou yo, n ap inove pou nou wè kòman ke nou kapab pote vrèman revandikasyon nou yo. Akonpanye 100 vwa yo, peyizan yo, moun y ap fè abi yo, moun y ap fè enjistis yo, pote limyè sou yon pakèt dosye, vann vil yo, fè konnen potansyalite yo, richès ke yo genyen. Ede zanmi nou yo konnen tout sa ki ap pase, menm nan dènye bout seksyon kominal kote ke anpil moun pa ka rive yo. E nou bay tèt nou misyon sa a pou ke nou rete soude e pou nou dote depatman Sant lan patrimwàn sa a. Deja, nou swete nou bon batay, bon lit jiskobou, nou p ap fè bak. Centrale à la Une, jounal depatman Sant lan. Nou se Centrale à la Une.